Onè respè pou nou tout. Sispann depanse tout kòb nou e fokise nan snapper sèlman. W ap dòmi sou karang, jodi a kite m montre w kijan pou fè pi bon sòs pwason karang nan gou lakay. Byen senp e rapid san w pa depanse twòp nan snapper pwason wouj la. Gade jan pwason karang nan byen netwaye, byen kale, epi li deja pran tout epis li. Nou konnen lakay nou, nou pa jwe ak epis. Karang se yon pwason ki pafè pou fè l an sos, ann al gad sa ansanm. Karang se yon pwason ki gen yon chè ki fèm, ki pa pran tan pou kwit, epi li gou tou. Rete konekte pou ka wè tout etap manje sa. Manje ayisyen. Si w pa sèvi ak pat tomat, ou pa oblije mete l. Kounye a m ap mete pwason an nan dife pou l rale tout ji. Pandan m ap swe pwason an, mwen vle di nou byenvini sou chanèl la. Isit la, se otantisite, atizay ak elegans nan kwizin nou. Kite m retire fiyè a, li jennen m. Isit la tou, nou pa jis fè manje. Nou selebre tradisyon nou yo ak yon touch modènite ak ekselans. M ap di nou tou, manje ayisyen, kwizin ayisyèn nan se yon richès san parèy. An nou ba l jarèt. Nou wè ke mwen pa mete yon piman bouk bouyi ak pwason an. Yon bouke pèsi ak ten. Paske yo deja nan epis la ki epise pwason an. Sèl o gou. Mezanmi manje a santi bon anpil anpil. Si w te konnen odè k ap degaje lan kwizin nan la, se vrèman yon bon bagay. Pwason an santi bon. Odè epis la k ap degaje, se vrèman espesyal. Pwason pa pran tan pou kwit. Gade yon bèl tèt pwason. Pou moun ki renmen tèt pwason. Ayayay. Gade sòs sa. Li gen bèl koulè, li santi bon, epi li gou tou. Gade bote sa. Se pa sèlman bèl li bèl, men li gen tout nanm manje ayisyen an. Ala manje bèl! Si w renmen jan sa parèt la, pa bliye abone ak chèn nan pou plis resèt senp konsa. Pataje videyo sa pou plis moun ki renmen bon manje ka wè l. Sonje byen, Macby's Kitchen se lè kilti nou tounen yon atizay kote bèl prezantasyon rankontre gou lakay. Nou va wè nan pwochèn videyo a.